Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen. Jodi a m vin nan ti senp videyo pou nou, se kòman nou fè yon bon espageti. Sonje se fason pa mwen. La, m ap montre nou se dlo a mwen mete bouyi. Lè m ap mete espageti bouyi, m toujou mete yon ti lwil oswa gen moun ki mete bè pou li pa kole. Paske gen moun ki di lè w fin bouyi li, ou ka mete yon ti dlo frèt sou li pou l pa kole. Bon, depi w mete yon ti lwil, yon ti bè, li bon. Ou mete yon ti pèsi, m konn mete yon ti jiwòf, m konn pike l nan yon ti piman dous, m mete nan dlo a tou. M konn mete yon ti ten, men m te gen sèlman pèsi m te mete. Espageti sa m te jwenn espageti fen fen an, pa t gen nan mwayèn nan. Paske gon gwo gwo, gon pla, gon fen. So m te jwenn fen fen an. Nòmalman lè m fè fen fen an, m pa bouyi li anpil. La m montre nou ke m renmen met espageti mwen tou long. Ou menm ou ka kase l, ou ka mete l tou long. But se fason sa m renmen li, men gen de lè tou m kase l tou. Sonje fè, ou fè sa ou wè ki bon pou ou. La m jis ap fè yon ti vire li. Pa brase, pa itilize kiyè avè li pou l pa kase. So, itilize ti bagay sa. Si w pa gen, ou ka itilize fouchèt. Epi ou jis ap brase l, ou jis ap vire li. Paske m te wè m te mete lòt la, bon, aprè. La m jis ap montre nou nan pake, nan sachè a oswa pake, bwat la li di 6 minit. But mwen m p ap kite l bouyi 6 minit. Yo di w kite l bouyi 6 minit oswa plis ke 6 minit si w bezwen l mou mou. But mwen m te kite l pou yon 4 ou 5 minit paske m pa t vle l kwit kwit. Sonje byen ke nou menm lè n ap fè ayisyen nou, lè n ap fè espageti nou, eskize mwen, nou mete li nan yon sòs. So, se sa k fè nou pa ka mete li bouyi anpil anpil. La m te montre nou lè espageti a t ap bon, la m te gentan vide li, sa m fè, m jis mete, vide espageti a nan paswa, m kite dlo a degoute, lè fini m mete l nan yon lòt bòl. Ou pa bezwen vide dlo frèt sou li. Èske nou wè espageti a kole? Li pa kole. So, nou pa menm bay tèt nou pwoblèm la. Se menm chodyè a mwen itilize. M jis ap mete yon ti lwil fri. Lè m kite lwil mwen byen fri, lè fini m ap ajoute sosis la. Ou ka mete kribich, ou ka mete sosis, ou ka mete ham, m konn fè l avè ham, kribich, sosis. But, m te jis fè yon bagay trè senp. Mwen te itilize hot dog sèlman ladan. M konn fè l avè aransò, ou ka mete l sa w vle. Si w renmen kribich ou ka mete tou. Sa l ap montre nou, se konsa mwen renmen hot dog mwen. Nou wè jan li fri, se konsa mwen renmen hot dog la. Ni mari m tou, e konsa l renmen hot dog la. Fò li byen fri, e pa boule l boule. Tanpri pa vin di, a pa fi a boule hot dog la. Non, se konsa mwen renmen li. La m jis ap ajoute pat tomat la. M te bliye mete pat tomat la nan frizè. Se sa fè n ap wè m ap try, m ap eseye koupe li avèk kouto, I mean, kiyè a. Nòmalman, m toujou fè espas epi mete l nan mitan pou l byen fri. Kòm nou konnen, m renmen kite pat tomat mwen fri, byen fri, paske menm jan m di nou, lè n ap fè manje a pat tomat, kite l fè yon bon ti fri, paske pou pa pran gou a. La m jis ap brase l, m te di l te fè yon ti glas, m jis t ap met. Byen si ke li kase, epi tout li te vini jan m te vle l la, m jis ap vire l avè hot dog la. La, si w vle, la mwen itilize tomat nan espageti m. E si w vle, ou pa bezwen met tomat, si w vle. Nòmalman, lè m ap itilize tomat, nenpòt bagay la, m toujou renmen li fri pou l byen kraze. La, e sa ou wè m ap fè, m jis ap kraze li, epi m ap fè yon kite li pou yon minit sèlman, pou jis fè yon ti kwit a pat tomat la avèk hot dog la, pandan pat tomat la fè yon bon kwit. La li fini. Kounye a, m ap itilize dlo. Dlo a, nou wè koulè li a, mwen itilize dlo m te mete espageti a bouyi a. E si w vle itilize l, si w pa vle, ou ka itilize nenpòt dlo nan senk ou, oswa yon ti dlo tyèd, ou itilize sa w vle. Mwen, m te itilize dlo m te bouyi espageti a. Tanpri, pa vin pou mwen, se fason pa m. M konn fè l tou, gen de fwa m itilize dlo m bouyi espageti a, gen de lè m itilize dlo nan tiyo a. Sa pa pwoblèm. La m te jis vle fè li, paske l tou cho. Poukisa m pa jete l? M itilize l. La m te jis mete yon ti dlo pou m kite pat tomat la fè yon bouyi. La m te rache yon ti seleri, piman dous, wouj. Si w gen jòn nan, w ka mete. Epi yon ti zonyon, mwen mete. M toujou fè sa lè m ap fè espageti, m kraze, m rache anpe tou piti piti, mwen mete nan sòs tomat la. Lè fini, m te vide yon ti gout dlo ankò. Epi m ap fè yon kite l bouyi pou yon minit. Pa anpil tan, ou jis bezwen fè yon bouyi. Bouyi. M jis ap goute l pou m wè si sèl. La ou ka ajoute, si w ap ajoute magi, si w ap ajoute gen ti poud, sa e ti poud pèsi, gen ti poud lay, gen ti lòt ti poud si w vle magi w, si w vle itilize ti poud sa, tout bagay ou ta vle mete nan espageti w la, ajoute l la nan sòs tomat la, nan sòs sa, paske sòs sa w pral mete espageti a. M ajoute bè, nou wè m te mete yon piman, si w vle ou ka pike jiwòf ladan, si w pa vle ou pa fè l. La se yon sòs m konnen moun. Yo renmen itilize anpil, gen prego, gen ragou. Mwen menm lè m itilize, m konn met yon ti kal. E pa pafwa, m jis te mete li pou m ka montre nou, men nou wè m pa t mete anpil, but m pa t vle mete. M jis mete l pou m te ka montre nou. Si w vle w ka met tout, si w vle, li depan ki kantite w ap fè a. Sa vle di w ka itilize prego a o ragou, m konn anpil moun ki itilize li, pa yon pwoblèm. Mwen menm mwen mete yon ti sitwon, pase hot dog la, m pa konn si nou wè, li gon sant kri. So m renmen met yon ti bagay tou piti. E sonje byen, e si w vle, sèlman swiv videyo a. Genyen de bagay si w pa vle, ou pa bezwen ajoute, paske espageti tout moun fè l diferan. Espageti se yon bagay ki gou, so ou pa bezwen ap jije m sa e fason pa m, youn nan fason m fè espageti. Sa m te montre nou poud wouj sa, si w vle w ka ajoute l, si w bezwen plis koulè. La m jis ap montre nou sòs la. Sòs la bouyi, sonje byen se seleri, tomat, ti piman wouj m te rache tou piti a, zonyon m te mete, epi m met pat tomat mwen, epis mwen, epis mwen gen tout bagay, sa vle di mwen pa t ajoute ni magi ni anyen, m te jis kite yo pou m montre nou tout lòt ti bagay nou ta vle mete, mete l pandan sòs la ap bouyi. La nou wè espageti a. Èske nou wè espageti a kraze oswa kole? La m jis ap vide. Tant w ap vide li, sonje byen pa itilize kiyè pou pa kraze li. Itilize yon fouchèt oswa sa w wè m gen nan men m nan. Ou jis ap leve li epi w pase l anba, ou wè jan m ap fè l la, pou sòs la ka antre ladan. Depi w fin fè sa, sa vle di espageti a prèske fini. Ou jis ap brase l pou tout pran, pou sòs la ka antre nan tout bagay nèt. Epi m ap tou pwofite di nou mèsi pou abone nou abone, mèsi pou sipò nou, kontinye pataje chèn nan pou mwen. La m te ajoute rès piman dous mwen te rache yo, m te mete l pase m ap fon kite l pou yon minit, pa menm pou yon minit, pou yon sèl ti bagay, paske espageti a gentan bon. Ou jis vle fè yon ti bouyi pou yon ti bagay. So nou pa bezwen ap peye moun ap fè espageti, fè l pou kont nou, pase pou sa Team Gigi la. Depi nou bezwen yon bagay, jis voye l ban mwen. Menm jan lòt moun yo kòmanse ap fè, jis voye l ban mwen, Gigi ap fè l pou nou, nou pa bezwen pè. Espageti a gentan fini, si w vle w ka ajoute yon ti bè piman, m te mete l nan mitan, m pa t vle kraze l. Gade jan espageti a bèl. Kontinye pataje chèn nan, kontinye di yon matant ou yon tonton mèsi pou mwen. Mwen wè videyo, sonje ke tout videyo m fè se nou menm ki mande m li. So m bezwen sipò nou, sa vle di sa pou nou fè, pou nou peze pous la, e pou nou abone, epi nou pataje l. Lè fini peze klòch la, sa vle di lè nou peze klòch la, chak kou m lage yon videyo, n ap jwenn li. Gade jan mwen, se la m jis ap dekoure l pou m montre nou. Se yon Ameriken nan travay la k te mande m espageti, pou m fè espageti pou li, m fè espageti pou li. Depi w ba yo goute, yo p ap kite w reponn non, chak jou pou m pot manje pou yo. La m jis te dekore l ti piman, m di nou m te kite avèk ti zonyon, m jis mete l. Ou ka manje l avè ze, sonje, si w gon ti salad tomat, kreson, ranje l pou mari w, ou ka manje l pou maten, pou breakfast, ou ka manje l aswè, ou ka manje l nan lajounen. Espageti ou ka manje l nan tan. Si w ap fè l avèk pou ti mennaj ou, mari w, ou sèlman mete yon ti salad, yon ti te, yon ti tomat, yon ti kreson, yon ti leti, ou met ze w bò kote l, se koupe dwèt. Mwen m te fè ze, m te bouyi ze, m te mete ze bò kote li. Spaghetti a trè fasil. Se sa e ti piman wouj ou bezwen. Spaghetti, si w pa vle itilize spaghetti blan, ou ka itilize spaghetti yo fè a ble a. Pa gen pwoblèm, ou fè l menm jan ou wè m fè l la. Sonje byen, m toujou di nou gade videyo a byen epi tande sa m ap di yo pou nou pa vin jije m. Tanpri pa vin pou mwen avè chodyè a. M toujou di nou toutan chodyè m bon, m ap itilize l. Depi e pa kase l pa manke yon moso, m ap toujou itilize l. So, tanpri, sèlman gade videyo a, nou mande m li, m fè l pou nou, m bezwen sipò. Pa ban m kritik. Ke nou ban m kritik, pito nou pi sipòte m. Pataje l. Chak kou nou santi nou ta ban yon ti kritik, pataje paj la pou mwen. So, mèsi ankò, pase yon bòn jounen, Bondye beni nou. Epi m a wè nou nan lòt videyo yo. Mezanmi, gade yon spaghetti. Se koupe dwèt, wi. Se koupe dwèt.